Hello. Bonjou madanm, kòman w ye la? Mwen trè byen wi, gras a Dye. E pou ou? Ah! Anben fò ta fè sa kounye a paske sòti m pral sòti wi madanm. Anben oke pa gen pwoblèm. Ou prèske rive? Anben dakò pa gen pwoblèm m ap tann ou. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Dakò kòkòt. Wi, ou mèt vini wi, ou te konnen ti mouton pou ya. M pral sòti men m ap tann ou, pa gen pwoblèm. Fòk ou vini. Dakò. Kote w te ye la? Ah, m te bò lari. Franchman m panse w bliye kay sa. Genlè e pa ou k la. Kote w te ye la Reginald? Poukisa tout fache sa? Ban m tann ou fon ti kalme pou m al bwè yon ti dlo. Ou pa pral bwè dlo. M mande w kote w te ye. E mande m mande w kote w te ye. Ou mèt fon ti ret trankil, m pral pale ansanm avèk ou. Kite m al pran yon ti dlo pou m bwè avan epi aprè sa tout bagay ap sèt. Cheri, w ap di m kote w te ye. Tann dat ou te la, m pa konn ou pa t swaf dlo. M prè pou m di w tout kote m te ye, men kite m al pran yon ti dlo pou m ka bwè. Mwen pa gen pwoblèm, al bwè dlo a non, m ap tann ou. Ou wè yo ka ban w pi koul kounya. M ap tann ou. Ah m te bò la yo, m gon patnè m t ap pran yon bòl moto ansanm avèk misye men m te pase wè misye. E lè m t ap sòti an m pa twò wè sa fè m pa di w sa. Men poukisa ou fache konsa, poukisa ou eksite konsa menm? Ou pa ta bezwen fache konsa. Ou t ap just mande m sa avèk plis sajès epi mwen menm m t ap pale ansanm avèk ou, m t ap rakonte w yon bagay ki osi senp. M vle w di m a bouch ou kote w te ye, kisa w t ap regle. Siteplè, m vle sa. M te chita deja m pa trè kontan ke m bezwen achte yon moto. Chak lè m pral travay se yon pwoblèm. M gon pakèt difikilte pou m al travay paske pakou an li long. Ou ka jis wè yon moun ap pase ap detaye, si moun nan tèt li pèdi, moun nan pèdi tèt li, ou imajine w sa vle di w gentan konnen se avè m l ap pale pou sa. Ou twò jalouz. E pwoblèm sa w genyen an, ou twò jalouz. Nenpòt ti bagay ou wè ou gentan fè yon pakèt etalaj avèk li, ou gentan kreye yon istwa. Kounye a ou gentan kreye yon istwa. M ap pran w, m pral kot patnè avè w pou dosye moto a epi w ap wè. Li pa bezwen pou yon ajans moto. M pa bezwen achte yon moto nan ajans. Ou konn jan bagay yo ye deja. M just pale avèk misye epi l ap mennen m. M ap pran w, m pral kot patnè ansanm avèk w epi tout bagay ap oke. Ok, pa gen pwoblèm. Non, pa gen pwoblèm. Tout sa w di m se sa. Tout sa w di m. Pa gen pwoblèm. Men nan kot patnè. Bagay kòmanse pran se mwen ki mennen l ale. Bay. Kisa w renmen la? Oh, she love. Ah, ou gentan leve an? Anben pa gen pwoblèm ma chérie, m ap vin ouvè biwo a. Dakò kòkòt, m ap tou sòti kounye a. Hi Tracy! Hi chérie! Sa k pase m fè w yon ti tan wi. Ou te sòti? Wi, sòti m sot sòti, m di w sa wi. Sa k genyen? Sa fè lontan wi. Ay m kontan wè w wi. Sa m konnen, gade li l ap fè sa k ap fè madanm. Tèt chaje pitit. Ann antre, ann antre, ann antre. Antre pitit, antre. Antre kay ou, ou pa bezwen strese. Ou pa bezwen di pitit. Bonswa. Ann antre, ann al anndan ma chérie. La chèf chanm Ah, wè, sa fè lontan vre wi. Ann antre, ann antre pitit. Eksplike talè ankò, demwazèl ou a? Demwazèl Kimi. Oh, Kimi, kijan w ye? Ok, cheri, a pa vin demwazèl nèt. Ah, pitit, chita non. Chita, pitit, m tèlman fatige la. Ou pa t ap pa fatige. Pa met valiz ou atè a non. Ah, sa pa anyen, pitit. Ou ka mete l la. Sa k pase pitit, di m non. Hey! Kounya la pa di m sòti pral sòti la non. Sòti m pral sòti wi. Sòti pa rete non. M pral ret la pou kont mwen non. Bon, mwen ansanm avèk Kimi e demwazèl parèy ou n a fè yon ti pale, m p ap rete, m p ap twò rete non paske m prale kote m prale a fòk mwen ale kanmenm men m p ap twò rete. Dakò madanm, retire bagay sa nan tèt ou, chalè, chalè, lè n vini pou n bay blag, pou n griyen dan, pou n bay blag. M ap vini tande ma chérie. Dakò Kimi? M ap vini tande ma chérie. Retire nan sa chalè, chalè. Pitit tèt mwen pa penyen. Tande m ap vini, m ap vini. Kimi? Depeche w pou vini. E Tracy la ansanm avèk ou m ap vini tande. Dakò. Manman m ap pote m vin met la toujou, l ap jwenn avè n tou, l p ap fè 2 jou isi a. Ou pral avè m, Kimi? Non, m pa pral avè w non. Ah. Talè, apa w sòti san w pa di m? M ap sòti m ba di w. Kòman? M ap sòti m ba di w. Ebyen, kisa m gen nan kay la la mwen menm? Sa depan kote w ye. Ou pot fè manje la Kimi, m grangou wi. Non yo poko fè manje non, ou grangou, men kizin nan deyò a. Moun nan poko parèt li grangou, e kòmsi l te mache a tout bwat grangou. Wi, alo men. Rive kote m lakay la, rive sou mwen lakay la, vit, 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 vit. Fè rapid menn, gon manti m bay sou ou la menn, fè rapid, fè rapid, kouri, m ap tann ou. M ap tann ou avan madanm mwen vini menn. Non, l pa la, l pa la, l pa la. Enbyen oke, m ap tann ou. Pa pran tan non menn. Pa mize, paske m gon bagay pou m klarifye avè w la, m gon manti m fè sou ou la, fò m klarifye l ansanm avè w. Enbyen oke, m ap tann ou kounya. Pa gen pwoblèm. Non, non, l pa la, li pa la. Toujou mwen lakay la menn, toutan mwen pral lakay ou menn, toutan mwen pral lakay ou, ou pa vin lakay mwen tou menn. Rive lakay la mwen tann ou kounya madanm mwen pa la menm. Non, li pa la. M ap tann ou kounya, kounya menm. Enben oke, pa gen pwoblèm menn. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou kounya. Fè vit wi menn, pa pran tan non menn. Pa pran tan. Yeah, oke, pa gen pwoblèm. Tan e ou k pral lakay nèg. Ou pral apèl la lè. Tan se ou k pral lakay nèg sa menn. Reji, Reji, Reji! Sa ka fèt la? Ah papa! Sa ka bay la? Kay pou vrè! Ah, ou annik antre san pa frape non nèg! Ah monchè, ou wè lontan m pa vin nan kay la. Ah monchè, chita non, chita monchè, chita. Sa k bay la menm? Monchè, m sot fè yon gwo manti sou ou la nèg. Sa k pase menm? Kòman w esplike sa? Monchè, se jan w wè m di w lan patnè m. E kòm m ap desann anba a la, gen yon ti fanm ki bare m la menm, l ap pede mande m, mande m. Tout tan manzè ap fè m bagay sa, m ap fè yon jan pou m wè si m a epanye m de li. Manzè kole la, nan kò m li kole la. Epi, men madanm mwen k ap gade m pa janm konsa. Lè m vin la, l kenbe m nan, kòmsi m ta di w l kenbe m anlè la pou m ba l verite. A m lage yon boul manti sou do baz. Sa w di m la nèg? Krèm manti sou do baz. M di. Men sa k pase menm, esplike m. E si m ap di w? M di madanm mwen konsa, se yon moto ou te genyen, ou t ap vann mwen. Ebyen mwen p ap janm kite. Ayayay nèg! Ey! Non nèg mesye. Non fòk gen se, medam yo panse se yo menm sèlman ki gen lespri. Anben nou gen yon sizyèm sans pou yo. Baz, m di, s on moto w ap vann, li konnen m te bezwen moto pou m al travay. Kounye a m tou di l konsa, ou gen yon moun ou k ap vann yon moto, epi ou pral fè m jwenn kontak a moun nan, kounye a pou moun nan, pou fè w achte moto a nan men moun nan, men se pa ou menm m ap pase pou mennen m kot moun nan, pou m achte moto a. Kèt mesye! orijinal, non m di w. Kounye a, e si w pa t jwenn mwen menm? Hein? Kounye a pou madanm ou t al mande w kont. Kounye a, sa w t ap fè? Hein? Pè pye m t ap pran nan de grenn soulye, se sa k fè m kouri rele w nan telefòn Tcheko rapid vit paske m konn manzè pral kote w. Men non nenpòt zantray, distans pou m ta rive la, se yon gwo sakrifis m fè la pou ou frè m. Ou wè si w pa patnè m, si w pa big patnè m, m pa t ap vin la. M panse kèk pwoblèm ou gen depase yo apa. Men yon sèl bagay m ap di w, ou bay madanm ou twòp priyorite zantray. Fanm rete fanm, dayè bese l bese l pipi. Ou menm e kanpe w kanpe. M wè tout bagay yo se madanm ou. Kese sa vle di? Madanm ou k ap travay, ou p ap travay ou menm? Hein? Kay la pa ou k peye l? Baz, m di w sa, fò w chanje mantalite sa. Pase fanm rete fanm. Monchè, sa w di a e pa manti non, se yon bèl pawòl ou pale la menn. M pral kòmanse pa chanje bagay sa yo, m ap chanje fizi m zèpòl. M ap kòmanse pa fout manzè kèk bon kalòt. M ap fè l konn kiyès ki Redji a. Konprann? Lè w wè yo ba yo yon ti priyorite konsa epi yo tout pran pye yo genlè pran sa pou n pran pòz yo. M ap kòmanse pa maspinen l frè m. Sa w di a pa manti. Humm non frè m, sa pa ladan l. M pa janm voye w al fè vyolans sou fanm. M pale avè w d'une façon, antanke gason, ou wè fanm, imedyatman ou ba l yon priyorite sou ou, li tou pran l sou ou. Men imedyatman ou kale zye w sou fanm nan, ou fè l santi ke ou se gason, l ap respekte w. Pa janm kite fanm sa azade pou l fè w sa ankò. Ou tande sa m di w lan frè m? Si w vle pran konsèy la w a pran. Men m pa voye w al fè vyolans sou fanm. Papa. Vyolans lan pa bon vre non. Dyalòg la se pi bon, pi gwo priyorite, se pi gwo zam yon moun te ka genyen nan relasyon pou konbat yon seri de bagay. E li vini la. E manzèl vini la. Ti grenn sa vini la. Yo, manzè pa mal non menm. Gade pou wè. Gade bese. Manzè pa mal menm. Men anfen ou bay bese nou pa wè. Nan monchè. Li pa konnen moun ye monchè. Sa w vle m fè pou ou men? Ah monchè. Nou pa ka pale fò, nou pa ka pale fò. Nou zanmi lontan la. Sa w vle lage non? Lage manzè non. Men kite sa la, kite sa la. Nou pa ka pale fò pou pa tande. Ok, men sa m pral fè pou ou. Wè, si w bezwen ti fanm nan, ban m baz. Lè madanm mwen pa la, ban m baz. Ya, ya, ya. Gade, depi madanm mwen pa la, m ap pran telefòn mwen, klak, m rele w, ya! Epi, ap sou mwen. Ya, pa gen pwoblèm. Tou kon yon avyon k ap fè aksidan. Ou wè sa w di m nan? Wi. M ap rezoud tout sa w te di m. Pa pale. M ap met pawòl sou madanm ou. Men a kondisyon, m gon ti grenn m ap met tòk sou li bò lakay ou a, e pou kore m wi. Non, monchè. Ban m bwa dèyè bannann mwen wi. Bon. Depi w jere m baz, m ap jere w. Pa pale.